Tout kote ou wè bandi pran, se paske Leta vle. Sinon, bandi premye kote l t ap pran nan peyi a se BRH. Ayè e la k gen lajan nan peyi a, e la k gen lò. Ou janm wè yo ka pran l, se paske Leta pa dakò. Sinon, nèg yo t ap pran Palè Nasyonal, ou wè nèg yo ka pran Palè. Sinon, yo t ap pran Primati, yo pa ka pran Primati. Donk, si Leta vle yo pran Kenskòf, y ap pran Kenskòf. Men, la sèl diferans, Nip lan, ke Leta vle, ke Leta pa vle, yo pa ka pran Nip lan. 8 è di swa, ou pa ka sikile, 10 è di swa, ou pa ka sikile. Yè swa, nou fè nwit lan t ap veye misye, nou fini pa fè echèk a misye. Jodi a, paske nou te enfòme. Men nan ki zòn ke li t ap opere. Donk gen kèlke manm nan popilasyon an ki te kouri, ki te entèsepte misye e te rele nou. E finalman nou fini pa fè echèk a misye. Donk jodi a misye tonbe, misye absan. Dayè se pa nou di l, Bib la di l, le salaire du péché c'est la mort. Se youn nan gang k ap fonksyone anba a, misye gen yon lòt nèg k avèk li, lòt nèg la echape, fè m konfyans, kote nou kwaze lòt nèg la, e menm mouvman ap fèt. Bon nèg sa yo opere di kote de Laval, yo opere di kote de Kafou Gans. Motosiklèt moun pa ret anba a. Si w gade byen, al pran temwanyaj popilasyon an, al pran temwanyaj kazèk la, y ap kapab di w sa nèg sa yo ap fè anba a. Ok, e non l se kiyès li ye? Bon, se yon sèten Raphaël, m pa gen tout non misye. Ok, men sof ke misye gen yon motosiklèt nan men l, yon vye motosiklèt nan men l, nan kouri, motosiklèt la sot tonbe, yo fini pa entèsepte misye. Men sanble CG ou gen antèn ou tout kote nan Gran Sid la pou trake endividi yo. Nou travay de konsè avèk tout kazèk nan peyi a. Nou travay de konsè avèk chèf pakè Okay la, komisè Edot, e komisè Adrien, direktè lapolis Okay la, e answit. Donk nou pap kanpe, n ap kanpe goumen ak nèg yo, san pè san krent, bandi, asasen, kriminèl, nou pap livre yo Gran Sid la, pèsonn pa ka ba nèg yo Gran Sid la. Donk dyaspora kanpe avèk nou, popilasyon kanpe avèk nou, depi se bandi, depi se asasen, depi se kriminèl, depi w vin nan Gran Sid la, y ap rele m. E m ap fini pa fè echèk avèk yo. Ok, CG nou wè genyen e zòn Kenskòf la, gen yon seri de endividi ki ap bay pwoblèm, enfòmasyon k ap sikile ta fè kwè, donk depi yo atake Kenskòf, Sidès nan Jakmèl, nou menm tou nan Miragwàn nan Nip, nou riske pou nèg yo ta rive sou nou nan zòn sa yo. Tout kote ou wè bandi pran, se paske Leta vle. Sinon, bandi premye kote l t ap pran nan peyi a se BRH. Ayè e la k gen lajan nan peyi a, e la k gen lò. Ou janm wè yo ka pran l, se paske Leta pa dakò. Sinon, nèg yo t ap pran Palè Nasyonal. Ou wè nèg yo ka pran Palè? Sinon, yo t ap pran Primati, yo pa ka pran Primati. Donk, si Leta vle yo pran Kenskòf, y ap pran Kenskòf. Men, la sèl diferans, Nip lan, ke Leta vle, ke Leta pa vle, yo pa ka pran Nip lan. Yo pa ka pran Gran Sid la. Paske Gran Sid la, se dyaspora, se popilasyon Miragwàn, se popilasyon Okay la, de konsè avèk chèf pakè Miragwàn nan ki se mwen menm, komisè Eliot, komisè Adrien, e komisè Frino, nou fè yon feso pou nou konbat nèg yo. Donk nou gen komisè Charles François, nou gen komisè Guy Montelus k ap batay o jou le jou. Aktyèlman la, mwen kay m kite komisè Guy ap frape di kote de Fondènèg. Ok? Donk sa bèl sa ke nou mèt konte sou lapolis nan Gran Sid la, nou mèt konte sou SDPJ nip. Konte sou udmo Nip, konte sou udmo Okay yo, e n ap batay san pè san krent, nou gen mwayen nan men pou nou batay, dayè nou menm nou pa mande nèg bal. Ok, sanble se jou ou pa konn fatige nan travay sa a? Jamè, mo fatig la pa egziste pou nou. Ok, dayè nou gen bon konprime pou sa. Dyaspora voye konprime ban nou, mwayennan nou ka kanpe batay 2, 3, 4 jou, fè semèn ap batay, san manje, san bwè, sa p ap deranje n. Nou gen mwayen pou sa. Ou ka fè yon mwa la, yon semèn. Non, m pa di mwa, m pa di mwa. Men nou gen konprime la, si nou bwè yo, mwayennan k ap ban n fòs, kouraj, kanpe goumen, san pè, san krent. Ok, nou p ap febli, ni dekouraje. Yon mesaj pou popilasyon Cayenne nan, popilasyon nan Nip, nan Gran Sid la. Yo mèt konte sou nou. Bandi yo, asasen yo, kriminèl yo, yo pa ka vin nan Sid. Yo pa ka vin Miragwàn, yo pa ka al Ansavo, yo pa ka al Okay, yo pa ka vin nan Gran Sid la. Depi yo vini, y ap tonbe. Ok? Se yon sèl sanksyon ki rezève pou nèg yo. Depi.